Now you're listening to Vibe Sound Studio, the Fam and Notion. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa t ka defann li. Pase devan jij, yo pa t ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite, yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale, m ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande, paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. E gen bagay ki pa dwe janm kache, sa k ou ta devan mete an dènye. Erè sa yo konn vin konsekan vre, si w kwè m manti, pito nou tande. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Oh, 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 oh. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu. Swit aprè liberasyon li, li vin rejwenn ak papa li. Chwazi ba l tò e ba li manti, ak yon bèlmè kanpe anfas li. Nan tèt pa l, li la pou l vanje. An silans, pwojè l ap vanse. Men l fin tonbe damou pwòp frè l yo t ap kache l. Li vin ansent, yo vin gon fis an menm tan k neve. Imajine w pitit bèlmè k te tiye manman li. Sa pa anyen e sesi se pitit pwòp papa li. Yo frè ak sè se vre men konviksyon yo pa menm. Se la m pral wè sa k pi fò ant lanmou e lahèn. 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 Malgre l sal li bo ti gason. Mwen menm se sa, bon, ok, men mwen menm m di w si m te nan plas ou menm pou yon segond Jera pa t ap monte nan tèt mwen. E m swete w tounen sou desizyon w lan. Oh, moun sa yo pa twonpe. Lè w pran yo konsa w fè yo konsa. Yo pa twonpe w non. Moun sa yo vini gen yon vrè amou wi. Yo pa ki nenpòt gason, e li m renmen. Ebyen, bon, etan done ke w se kouzin mwen, m pa ka deside pou ou. Men sèl grenn bagay m ka di w, m panse se ap yon wont. Yon wont? E k ap make lemond. Bon, petèt ou gen dwa menm fè paran w pa ka mache ankò. Pou y ap peye fakilte pou ou, pou w wè se yon jeran. Ok, m pa oblije twò egzajere, men. Bon, e ou, pou sa w di a, ou k ap parenn maryaj la, ou wè l tounen yon moun, tèlman m pral pran swen. Bon, m pa t swete tande sa nan bouch ou, bon, m oblije ale, dakò? Oh! Gad sa l fè. Ben ok! Sa w pa vle a, se li w ap wè wi. M ap fè l yon bèl ti gason, tout fanm ap vle genyen l. Mezanmi sè m kòman w ye la? Apa mwen m la wi, m la ou konnen. Nou la n ap gade dènyèman m te vin la m te vin wè w wi. E vre? Wi m vini, oh m vini lè m vini m jwenn yon tifi ki lakay ou, yon tifi nwa ki lakay ou a. Lè m sone lè l parèt, fi sa pa dekase l pa kase met nan men m devan baryè la non. Sa oh fi sa e kòmsi se matlòt fi a m ye. Fi a joure m. Son mizè wap pase avèk li isi a tou wi sè mwen. Ah ou gen nan menw. Pou sa m wè l remèt mwen deyò a la, ou gen nan menw. Imajine w menm pou Reny m mete l nan kay la, m ba l chanm, m mete l alèz tout sa l gen bezwen. Lè m sòti m achte rad, m achte kilòt pou li, menm cheve mwen nan tèt li mwen achte. Pandansetan l pa pè l pa krent ap bay Cupidon pawòl sou mwen isi a wi. Lè wap fè tout bagay pou yo konsa e pa lè sa yo trayi w pi vit. E paske Cupidon pa renmen tripotay ki fè Cupidon pa gentan kite ansanm avèk mwen. Tèlman ti moun. Li malelve vre, m sone, oh sa w gen ou sone konsa, ou sone fò konsa, fi a detaye sou mwen e kòmsi se son moun li pran nouvèl ke m pran nèg li epi l vin detaye sou mwen. E m pa konn fi ki an pet ki an pet. M pa konn sa pou m fè ak Daïsha nan la nan vye bout kay sa. Ah, se sa monchè. Daïsha ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye pou sa. Men kounye a menm m gen santi m ap vin lakay mwen. Pou sa w ap kriye? Non e pou klase l, se klase pou klase l. Se ke konsa tou se t on fanm ou ki te vin la, li t ap kòmanse kase met nan men moun nan tou. Fi sa twòp pou ou. Fi sa, li sanble pran kay sa nan men w wi. Ah, li sanble pran kay sa nan men w. Se paske Cupidon pa yon moun ki renmen tripotay. E sak fè fwaye pa gentan kraze avèk tifi sa nan kay la deja wi. Enben si w wè l ap pede ba l tripotay li wè l pa janm pran, l ap vire yon lòt faz wi, si w kite l nan kay la toujou. Mwen m mete l deyò lontan, m pa t ap ka sipòte l. M pa t ap ka sipòte l. Dwè m ta dwe l sa. Oh, fi sa detaye sou mwen devan. E pa de joure fi sa pa joure m nan. M di l m ap tounen pou li tou. Bon menm mwen menm m janti pou l bat mwen nan kay la tou wi. Ou gen nan men w. Ay, Daïsha, Daïsha, se yon byen m ta fè wi, Letènèl. Byen an tounen mal pou mwen. Se toujou konsa. Ou ede yon moun jodi, demen li anfas ou. E toujou konsa. Oh, rann sèvis bay chagren. Sa pa de jwe la joure m. Rann sèvis bay chagren. M di, men, m pa vin kay Bebou ankò. Li te sanlè di m sa deyò a, wi. Ouh, Jezi. Li te sanlè di m sa. Sa, gade, e, m pa ka pa fè byen, m ap toujou fè byen. Ah, fè byen se frèt, wi, sè m. M ap toujou fè byen. Gen de byen ou fè l tounen frèt nan deyò pou l kale w. Sa, si m wè l, li pa rekonèt mwen, li vin kale m deyò a, ou menm l ap kale w pi rèd. Oh. M toujou rann sèvis bay chagren. Men m p ap dekouraje non, m ap toujou rann sèvis, wi, m ap toujou rann sèvis. Ah, enben. Pou eta m pran ti zorat la nan lari a, m mete l nan kay la. Pou n al sòti pou pran kay la nan men m. Men sa fè l pa ka gra. E pès li twò pès ki fè l pa ka gra, wi. Depi w pès, ou pa ka gwosi. Paske tout sa k nan tèt ou se fè moun mal, bay moun move repons. Oh! Fi sa twòp pou ou. M gentan wè fi sa twòp pou ou. Ou p ap ka fè anyen avèk fi sa nan kay la. Fò w veye l, fò w veye l de prè e de lwen. Fò w veye l. M di w fi a kase met nan men m di w men pou m pa vin kay Bebou ankò. Mwen m panse li te sanlè sanble avèk mèt kay la wi. Ou wè ti zorat la, lè m te pran l nan lari, se pa eta m te pran l, menm rad li pa t gen pou l te met sou li. Depi sou lè l m gentan wè sa. Ooh, kou l twò eklere. Ah, depi sou lè l m gentan wè sa. M di a jodi a la se chans m pran m di bon m pase kote w pou m vin wè w ankò. Si se li m te jwenn m t ap kase met nan men l. M kontan wè w wi sè m. Menm tou m kontan w konnen. Ah pitit nou oblije pitit ou konnen n pa ka lage pye kò a. Malgre jan peyi a ye, peyi a stresan, anfen, men nou pa ka lage pye kò a non poutèt moun yo. Wi, antouka klase tifi sa wi. Klase paske m sanlè rive deyò lakay ou a la epi m rele w, m di vin jwenn mwen deyò a. Poutèt tifi sa m pa pran. Baryè mwen frape la wi, m pote plent pou li wi. Tèlman se tifi ki bat kò l. Enben ok, nan ki nivo w bezwen l rive avè w la menm? Li pa gon liv vyann sou li, li soumoun, li eklere, l anwo pye li, fò ta di se te papiyon l Ou panse l pral gen vyann sou li daprè jan m wè l ye a la? Ah, ou fin rive kote w prale a pitit m kontan wè w. Men jodi a m te vini se pou li menm menm mwen te vini Bondye pou mwen e ou m jwenn. Paske jodi a m te mache tou pare pou li. Mwen m pa renmen lè zen ap fèt devan lakay la la, mwen pa Men se li pou klase cheri, paske se li ki kòmanse m sone, oh, oh, oh sone, sone, fòk ou sone sonèt la konsa. Nan tout lakou, lè gon chen nan lakou an, lè chen an wè vòlè l jape, lè l wè lougawou l jape, ti chen m nan li renmen li jape tout moun. Antouka sè m mwen m te kontan wè w, ou mèt pale l, klase l, paske next time mwen vin sone la, se li k vin reponn, se li k pale avè m konsa, m p ap ba w manti m ap chavire l devan baryè a wi. Ak rezon. M tou di w sa m ap chavire l devan baryè a. Ak rezon, paske w pa ka vin lakay mwen pou moun. M tou di w sa cheri. Mwen menm tou m kontan wè w wi. M konnen m ap toujou konnen. M pa ka lage kò a pitit. M ap toujou pase wè w men mete kòd nan kou tichon lan mwen silvouplè. Paske m ap jwenn avè l. Daïsha twòp pou mwen. Daïsha sa twòp pou mwen. Li sòti pou l vin kraze vye bout kay la nan men m la. Li sòti pou l jape tout moun. Ou wè ti chen sa m ap fout l yon zo pou m mete l nan fè l kouri nan gòj. M kanpe la lontan ap tann ou wi. M tap lave veso yo anndan. Pa pran pye atè. Wi. M pa gen sandal. Kot sandal ou? M pa gen sandal. Kot kòb m te ba ou a? M sere l, m te bay kenbe l pou mwen. M panse l fini wi ki fè w peye atè ou pa achte l avèk kòb yo. Non, ou konnen m te dwe moun, kounya la m te bay ladan l rès la m pa renmen wè w lè w konsa menm monchè, m pa renmen. Ou konprann? Ou konnen. Fò w mete sandal nan pye w, ou ka blese pandan w pye atè. Wi, gon sandal anndan m reprete m konn prete l ou konnen. Epi w tcheko li si madam Bebou wè l nan pye m l ap fè m mete l la. M vrèman apresye w, e sa fè m on ti jan ap pwoteje w konsa wi. Ou apresye m madam nan, kòman w apresye m nan? Ou toujou ap di m ou apresye m, renmen, sa k rele konsa madanm? M pa konnen non. Ok, a l'avenir w ap konn sa k rele konsa. Paske m ap montre w sa k rele lanmou. Eeyy lanmou, e pa lanmou ti jwèt m konn wè yo konn ap fè yo. Non, se pa bagay konsa. Se bagay serye, granmoun, pou jan w wè mesye Cupidon ak madam Cupidon ye a. Jan mesye Cupidon ak madam Cupidon ye a? L ap gen timoun, l ap tout bagay, ou konprann? Fò w benyen, met rad sou ou, manje? Wi, jodi a m te manje nan kòb ou te ban mwen an. Wi. Men fò w met sandal nan pye w pou w pa blese. Wi, m ap fè sa, pa gen pwoblèm. W ap benyen, tande? Wi. Lè w benyen, w ap pi bèl ti gason toujou. Wi. M renmen lè moun pwòp. Fò w fè zong ou, benyen, met rad, met pafen sou ou. Si w pa gen, rele m. Kòm si w pa ka rele m, m te di m ap ba w yon telefòn, m ap chèche pou ou. Men, m ap toujou vin kanpe la ap tann ou. Si w pa gen kòb pou m pote lòt kòb pou ou. Ok, ok, pa gen pwoblèm, mèsi wi. Ou mèt manje kòb m ba ou, gaspiye yo wi. M genyen wi. M ap ba ou wi si yo fini. M konnen m te dwe sanble m achte kabrit. Oh. E te konsa! Se nèg ou te bezwen ki fè w te rele kouzin mwen ou te di tout sa w te di sou mwen yo? Oh, ou pa t ban m tripotay yo vre? Madam Darisha vin di m bay tripotay sou mwen. Ban m di w, ou te bezwen jeran ki pou te monte sou vant ou. Ou te sipoze antre la. Ou rele jeran ou pa, ou pran l ou trennen l deyò a. W ale ansanm avè l, men ou pa t bezwen pran m, ou pa t bezwen itilize m kòm atou pou w te antre anndan vye bout kay madanm nan epi pou te vin di m te di dis, m te di dat. Ou pa t di yo vre? Ou pa t di yo vre? M te di yo. Si w pa chanje l, pa bon pou ou non. Fè wòl ou. Ey, kite m jere sa m ap jere tande azizwèl. Ou pa gen dwa kounye a m kanpe dèyè l. M kanpe dèyè l. Ban m di w ti pawòl. Lè m te konn w ap je suis jeté, je suis ramassé, livre à la main, valise au dos pral lekòl, m panse e te yon afè wi. Yon afè li ye wi. Li menm se yon moun li ye wi. E te pou te vin ranmase yon jeran. Il ne manquait plus que ça. Demen si yo pa vin jeran ankò. Gad Melissa la petite princesse kounya kap mache ansanm avèk yon jeran. Ou te ban m yon pati pawòl kenbe sou kè m, kè m pat ka kenbe ankò, mwen rantre anndan. Ou te bezwen rive sou jeran, ou te chèche mwayen pou te rive sou jeran. Ooh, m kòmanse pale twòp devantre. Non li pa rantre non. Ooh, jeran lakou antre. Li pap ka antre. Kèt kòk lakou antre. Eh, m pa pale ansanm avè w non. Mwen menm m ap kanpe la. Penbèch, m pa pale ansanm avè w non. Manman Dayiva, m pa pale avè w non. Depi lè m te rankontre avè w, depi lè m te zanmi w lan, e sa k fè m penbèch. M di devantre wi. Kite l avè m. Avè m l ap pale wi. Ah, e sa w fè? E sa w fè? Ou gen pou peye l, tande. Ou gen pou peye l. Si w pa chanje, m ap pete fyèl ou. Ak gwo dan w yo, dan bèf, dan bourik. Gad Melissa kounya k ap trennen a jeran. Hee! Woy! Lajan madanm nan pèdi. Oh, konsa menm demwazèl. Oh. E pa pou lò, e pa pou sa w la menm. Oh, menm si sa madanm ou pa ka vide dlo a sou mwen konsa demwazèl. E pa travay ou vin fè isi a, e pa sa yo mete w fè. Antouka madam, m pa vin la pou m fè zen non silvouplè. Men sa m di w, ou pa sipoze, ou pa sipoze fè sa. E pa bèt mwen ye. M te mèt te lage yon doum dlo atè a, e travay ou sa, e djòb ou sa. Chak lè yon bagay mal fèt anndan isi a pou fè l nòmal, pou netwaye anndan isi a, ou menm ansanm avèk tout jeran k deyò a, e travay nou sa. Ebyen ok. Aisha, konnen w pa konnen pitit fi m. Si m te ou menm m te poze m isi a. Ou wè m gen misyon sèl pou Bebou, bat pou m pa gen misyon pou ou tou. Bon Tchouko, m pa ka wè ankò non Tchouko, mwen w ap fini nan kay la, tèlman w pa janm manje gade ou vin deplimen, menm cheve w m pa ka konprann cheve w non. Sa k ap pase konsa Tchouko? M te di w konsa si w bezwen manje, ou gen bagay pou fè, ou pa janm fè. M pa manje nan kay ou, lè menm manje w la sou tab la. Tchouko, m pa konprann ou. Kòmsi la, m fè w kòmsi m santi pou twòp pou mwen. Manman, m pa twòp sou pou ou non souple. M te sèlman di w konsa, ou bezwen manje, w ap fè sa pou mwen. Ou pa bezwen manje, ou p ap fè l. Epi m poze. Ti gade eta ti gason ap fini nan kay la, gade eta, ah ah. Hey! Sa vle di, se sa w te di m pou m fè yo pou m fè, pou manje, pou mwen tchouko m te genyen, pa vre? Wi, yo menm pou fè. Yo menm. Ou te di konsa w ap chanje sitiyasyon demwazèl lan. M pa toujou wè l a menm rad la. M pa toujou wè l menm kote a. M pa toujou wè l, m pa toujou wè l nan twalèt la. Kòman w te ka konprann sa, Tchouko? Kisa manman? M pa la avè w wi. M di w konsa ou te di w ap chanje de sitiyasyon demwazèl la. Li menm kote a, menm ti kote a, nan menm ti kwen an, bò twalèt la. Oh, sa l genyen? Sa l genyen? Se yon konfò modèn wi ki kote l ye a. Konfò modèn? E pa yon twalèt non l ye, kote moun ap koute ap bip bip non. Yon bagay blan l ye wi. Sa vle di e konfò modèn an fransè a, yon lòt bagay li ye? Oh. Manman, bon ou sou, ou sou. Ti fi a pa gen anyen tande. Wè si w vle, sa m wè a, sa m te wè a, li bliye nan lespri m. Ou konn kisa pou fè. Sa k ap pase w la a? Non, ou pa vle fè sa m vle. Ou bezwen. Ou genlè varye wi, ou genlè varye wi. Si w bezwen m retire l nan tèt ou, m ka retire l nan tèt ou. Se paske m konnen ou ka ban m kou. Se paske m konnen m ka ba w kou. Men sa m te wè a, je m pa t pete non, bouch mwen, bouch mwen, bouch mwen. Ey, koupe dan w la! Tout met dik nan dan w. Bouch mwen fann wi. An vin pale m de Angelica, Angelica, Angelica. Kote Angelica ye a l pa bon? Epi w vin pale de blan. Ou wè jou w ouvè dan w isi w pale de blan, w ap jwenn avè m. Sa moun ki la? W ap jwenn avè m. La non. Dayè, sa m te wè a, m te wè l, m te wè l byen. M te wè l byen. Sa w te wè byen an? Sa w te wè byen an? Fè atansyon tande, fè atansyon m di w. Pa fè atansyon tou. Èske Angelica byen, sa m bezwen konnen? Kòman, li pa byen kote li a toujou? Bon l nan chanm nan w ap vin di ke li pa byen. Kòman pou l byen la? Ebyen, mete l sou do kay la. Mete l sou tèt kay la. Men pa sa w vle. M ap pale pa m ap pale pa m pita. M pale pita sou pita. Pa gen pwoblèm. Angelica Erika ansanm avèk nou la. E mwen m ap amelyore bagay yo pou li. M ap amelyore. W ap amelyore? Men poutèt sa mwen renmen w la wi. Tout tan w ap fè bagay pou fè kèk ti gason la. Wi amor, ou konnen. W ap amelyore sitiyasyon? Wi amor. Fò l al lekòl wi manmi. Bon, men li pa renmen lekòl wi. Li pa renmen lekòl? Deja. Li pa renmen lekòl wi. M ap pale avè l. Men pale avèk li, si l vle m ap voye l lekòl. Tande? Enben oke. M kontan, m kontan, m ap manje tande. Al manje non. Wè, m pral manje spaghetti a kounya. Depi w di m Angelica byen. Kaka sa. Ki sa m pral chokola a? Wè se pa pitit mwen l te ye? M t ap montre l kiyès yo rele Bebou a. Men kòm e pitit mwen l ye, li gen chans. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Oh, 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 oh. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu. Swit aprè liberasyon li, li vin rejwenn ak papa li. Chwazi ba l tò e ba li manti. Ak yon bèlmè kanpe anfas li. Nan tèt pa l, li la pou l vanje. An silans, pwojè l ap vanse. Ou sonje m te di m t ap goumen pou ou? Wi. Ebyen goumen an kontinye. M goumen anpil. M arive nan yon pozisyon kote manman m kòmanse, m p ap di apresye w non, pral jere w yon lòt fason. Premye sa dabò l ap fè, l ap retire w kote w ye a. Paske kote w ye a m pa renmen l ditou, ditou, ditou. L ap retire w kote w ye a. Gen yon chanm l ap prepare pou ou anlè a. E vre? L ap chanm. Bon, ki sa k fè li chanje, li asepte ban m lòt chanm nan? Sa k fè sa? Ou pa bezwen konnen. Jis imajine yon moun k ap goumen pou ou nan tout fason, ki dèyè fè w jwenn viktwa. Sèlman sa. Ou pa bezwen konnen anyen ankò. Dezyèmman, mwen konn travay avèk sa avan yè. Mwen konn travay. Mwen konn travay avè l anndan kay la. So, m pral fè yon lòt fason pou m voye w bèl tifi. Kòman? Ou wè rad sa? W ap pran l depi aprè midi an w ap mete l yon kote. Epi m ap sòti avè w, m pral mennen w achte rad. W ap met bagay k ap fè w plezi. W ap abiye yon fason k ap fè w plezi. W ap abiye chik. So, tout sa m te ka bay yon ti sè m, m ap ba ou l. Paske m pa ta rive jwenn yon ti sè, se ou menm m mete nan plas la. Ah, manman w p ap vle. Manman m p ap vle, pa enkyete w. Kite manman m jere. M ap jere manman m. M sèlman vle pou chanje konpòtman, apre sa, pou al lekòl. Se de bagay sa yo m mande w. Retire timid lan nan ou, retire ti zanj lan nan ou paske ou twò sanble yon ti zanj. Menm si se sa w ye an reyalite. Men pa montre figi sa. Paske kounya, m ta renmen w viv yon lòt fason. M ap fè w viv yon lòt fason. E konba poko fini cheri. Toutotan w la, fò w bèl tifi. Tande cheri. Ann ale m pral montre w chanm ou. Mezanmi cheri, hey, bagay la melanje nan menm la wi. Bon sa fè m vin kote w la tou wi paske wè pitit ou a vini vin ban m pwoblèm la m pa renmen l menm. M vin menase, m vin a wòch, m vin manke m te ka kareman bò lakay mwen. Serye? Wi, sa fè m Tchouko wi. Vin rale de wòch ap manke m te ka wose, mwen m pa ka nan bagay konsa mwen, m tou kite sa. Bon ou konn kote l pi di pou mwen la? Ou konnen akoz lè l te bare nou nan salon an, Bon, se avèk sa kounye a la l ap pral mennen m lakay la. Ken kite sa, paske m p ap dakò. Non cheri, oh, nou pa ka kite sa cheri, kòman pou n kite sa? Imajine, Cupidon e paske l ap travay menm ansanm avèk li wi. Ou konnen m pa renmen Cupidon. Li pa manje kounye a. Ah cheri, n ap fè jan nou jere sa. Mwen pale avèk Tchouko ke petèt sa pou nou pou abandone. Men cheri, oh, sa se yon lachte li ye si w abandone. M ap achte li, men lanmò anba tè pa dous non. Ah non, pa di konsa. M byen renmen w w fè bagay konsa. Men pitit ou a fò, si ou byen renmen m fò w pale avèk pitit ou a, mwen m pap dakò. Wi, m di w m ap jere sa, m ap jere sa. Si bò lakay la, gade de wòch k ap fè espektak nan lari a pou kisa? Ah, fòk m ap jere sa, m ap jere sa. Ok, m ap jere sa. Non, m ap jere sa, pa bezwen pè. Epi non, ou deja konnen e m pa renmen Cupidon paske l ap travay, e poutèt lajan li ansanm avèk li kounya la pral ban m vag sa m pral fè. Oh, e pa mwen menm, nan ka sa m oblije bay vag wi. Ou konnen si w ka ban m bon sèvis pandan se tan w ap kite sa, lè w kite sa, kòman w ap kite m la menm? Men nan ka sa, vi pa m, vi pa m. Non cheri, m ap jere sa, m ap jere sa. M ap jere sa, pa fè sa. Ou di w ap jere sa, men m pa fin wè l vre non. M pa fin wè l. Ou pa konnen e Tchouko e pitit mwen li m ka fè sa m vle avè l? Men ou pa konn sa k dèyè tèt li pandan se tan w ap di sa. Oh oh. Li gen dwa gon lòt plan toujou. M pa ka jere ti dosye sa. Pa fè sa non blan m nan cheri. Oh, pa fè sa bebe. M ap jere sa. Mayo a bèl wi. Mèsi. Pou sa ou t achte l ou ta renmen kò l? Gade bèl chenn ou. Kot Tchouko? Tchouko m pa li m kwè m te kite l lakay la m pa konnen non. Fò m ale, m pap dakò pou m se jwenn la se sa ki fè m deja m pap pran. Non ou konprann sa cheri m ap jere sa, m ap jere sa. Chak fwa ta fè m konnen. Ok cheri. Men sa Tchouko vle mete m la. Pou blan ta kite m, lè blan kite m, kiyès ki pral satisfè m? Kiyès k ap fè m vini? Kèt men Tchouko kòmanse twòp pou mwen wi. Ou fè timoun pou twòp pou mwen. Gen lòt ki te pi cho pase Tchouko m jere yo. Tchouko e pitit mwen ye. Jan w vle m jere w la m ap jere w li konsa. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu.